Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou chanèl Hit Lakay Hit la. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote m pral esplike ou de 2 rezo ki ap fè anpil aktyalite. Nan 2 rezo sa yo m vin esplike ou ke rezo Facebook avèk Instagram nan pa kiyès yo rekòmande e pa kiyès ke yo kreye. Si ou menm ou ta anvi konnen 2 rezo sa yo se pa kiyès yo kreye, se pa kiyès yo rekòmande, se rete branche m ap retounen apre yon ti poz. Ok, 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 nou retounen, nou vin esplike w de 2 rezo sa yo, kijan ke yo itilize e pa ki mèt yo rekòmande e sa ki kreye yo. Ke nou tout ap itilize Facebook, n ap itilize Instagram, so nou pa konnen mèt yo, kiyès ki kreye yo, kiyès ki pa kreye yo. Ebyen, nou vin fè w konnen jounen jodi a ke rezo Facebook la, se yon rezo ki kreye le 4 fevriye 2004. Ebyen, rezo moun ki kreye Facebook la, li rele Mark Zuckerberg. Sa vle di ke rezo Facebook la ki depase 245 milya moun ki itilize l nan mond la. Ok, n ap pati pou dezyèm aplikasyon ki rele Instagram. Instagram, se yon aplikasyon m kapab di nou ki vrèman popilè, ki vrèman bon e ki vrèman trè enteresan. Instagram se pa tout moun ki itilize l e se pa tout moun ki konnen l kijan ke pou yo itilize Instagram. Ebyen, Instagram li kreye 6 oktòb 2010. Li rekòmande pa yon moun ki rele Kevin Systrom. Ebyen, Instagram se yon app aktyèlman la m kapab di ki a 1 milya moun ki itilize l, li pa gen twòp moun ki itilize l menm jan avèk Facebook. Ebyen, se 2 rezo sa yo nou t ap fè w konnen de yo, kijan ke, ki mèt yo, kijan yo kreye, nan ki ane yo kreye, nan ki jou. Si ou menm ou ta anvi konn plis enfòmasyon, se pa bliye nou kontakte nou nan 829 805 50 33, se yon fason pou nou ka ba w plis enfòmasyon an pi vit. Babay tout moun, n ap wè nan lòt ti videyo ki se Hit Lakay Hit.